Men pandan dola a ap bese, epi krim politik ap fèt anndan peyi a. Nou maten an, nou kondane krim politik yo, oubyen krim sosyal, e ke jèn fi ki mouri anndan Site Solèy, ke etidyan ki mouri, ke polisye ki mouri, ke batonye an, Dorval, nou mande jistis pou moun sa yo. E nou kondane ak sa yo anndan peyi an, e nou tou pwofite tou kondane sa k ap pase nan katye popilè yo. Belè, silvouplè. On zòn ki viktim anpil, e n ap mande mesye k ap goumen yo, èske yo pa wè yonn sanble lòt? Moun k ap mete zam nan men moun geto yo, k ap ankouraje vyolans yo, se men sa yo ki pou koupe avan. Lè men sa yo koupe, nou p ap wè vyolans ankò nan katye popilè yo. Paske nou rekonèt se gwo otorite yo, mesye boujwa yo, mesye politik yo ki lage men zam nan men moun nan atravè tout peyi a. M sonje lè m te senatè de la Repiblik, m t ap rele anmwe pou yon bato zam ki te antre Senmak. Direktè polis lan, Godson ki te la, okontrè l t ap trake m. Maten an, nou vin la a, se pou n bay yon modòd. Modòd lan ki sa l ye? Nou fè apèl a peyi an, a jenès lan, a pèp ayisyen an toupatou kote yo ye nan peyi etranje. E pawòl sa a l ap fè wout li. Paske nou te mande 1, pou dola a bese. 2, lè yo voye yon kòb ba yon fanmi ann Ayiti, paske pifò bagay anndan peyi an se an dola ameriken yo fè l. Menm Digicel mande pou nou peye yon seri de plan n ap mete sou telefòn nou an dola ameriken. Si tout bon vre, yo voye 200 dola ameriken ba w pou fè yon bagay ann Ayiti, y ap ba w goud pou li, epi ou pral reyachte l nan men yo. Ou wè bagay sa a, se yon mank dega a lentèlijans pèp ayisyen an. Nou, pitit Desalin, m retire chapo m pou m salye jounalis yo ki la nan sal la jodi a. M remèsye nou pou kisa? Lè n t ap pale, nou te kite vwa a pase. Se vre, sistèm bankè lan te itilize yon seri de moun k ap fè emisyon kontre nou, men jenès lan, gen jounalis tou ki gen konsyans lakay yo, ki fè travay pwofesyonèl lan e ki te kite mesaj nou an pase. Jodi an, pèp ayisyen nou sou yon viktwa. Se premye fwa sistèm nan an kesyon. Sur le plan politique et sur le plan économique. M konnen moun ekonomik sa yo fristre nan moman sa a. Jodi an, nou mande ekonomis yo fon ti kanpe an atandan yo foure bouch yo nan dosye sa k ap pase la a. Paske yo menm, yo poko gon konsèp, yo poko gon fòmil pou yo konprann sa k ap pase la a. Sa k ap pase la a, se yon presyon politik ki pouse Bank Santral pran 2 desizyon. Yon desizyon pou yo trake bank k ap fè dezòd, yon lòt desizyon pou yo enjekte kòb nan ekonomi an, menm si nou menm, se pa konsa nou t ap fè l. Nou t ap prefere pou yon pakèt jèn, nou prete lajan, agwonòm yo nou ba yo, nou prete yo lajan, n al jwenn peyizan yo pou n ankouraje PME anndan peyi an e pwodiksyon nasyonal. Jodi an, nou vle pale avèk peyi an. Nou vin ankò pran angajman douvan pèp ayisyen an pou nou di yo klèman, dola k ap bese an, m tande gen moun ki gen nan tèt yo, o l ap bese pou yon mwa epi l pral monte lòt mwa. Se pa vre non! Paske se yon desizyon politik nou pran. Lè n gade konferans Sogebank, Unibank te bay nan debi ane 2020 an, y ap felisite tèt yo, epi yo di se pou la premyè fwa yo fè kòb konsa anndan peyi an, sistèm nan an sante. Alòske se moman pèp ayisyen an te nan moman ki pi difisil nan lavi yo. Pou rezon sa a, nou deside, nou di nou pa ka kite sa pase. E nou kòmanse leve kanpe, jan n te anonse isi an, nou te di nou ta pral manifeste douvan Unibank, douvan Sogebank, douvan Capital Bank, douvan Banque de l'Union Haïtienne, douvan Banque Nationale de Crédit, e Bank Popilè Ayisyèn. E modòd sa a, li t ap fè wout li atravè tout peyi an. Bank yo kapitile, sistèm nan kapitile, Bank Santral kapitile. Epi jodi an, goud lan ap desann. Men an menm tan n ap veye. E nou poko satisfè. Nou pral satisfè, se lè n wè nou rive nan pwen de depa kote yo te sot avèk dola a, pou l te rive jodi a nan pwen sa a. Kote Tèt Kale pran dola a a 40 goud, a 39 goud, epi l mete l 125 goud. Lè n rive nan pwen de depa yo te pran l lan, e lè sa pral gen yon akò politik. Akò politik lan, men sa k pral ladan l. Yo pral peye ouvriye yo k ap travay nan faktori yo o to di jou. Paske, moun ki gen faktori yo, yo kontan lè dola a monte. Si yo te bezwen dola pou yo te peye yon ouvriye, lè dola a monte avèk menm grenn dola sa a, yo peye 2 ouvriye. Se yo ki fè dola a monte. Nou mande yon akò pou genyen ki pral anpeche moun ki gen faktori yo monte dola a. Dezyèmman, fòk gen yon akò nan menm akò ekonomik sa a pou Leta peye moun o to di jou. Leta peye yon moun 50 mil goud lontan, moun nan te chanje kòb lan, sa gen 5 an, 6 an, 7 an, 50 mil goud lan pou 2200 dola. Pou 1200 dola, eskize m. 50 mil goud lan. Jodi an, 50 mil goud lan te ba ou 450 dola. Sa vle di, tout moun vin pi pòv nan peyi an. E nou mande pou Leta tou gon akò avèk anplwaye Leta yo. Nou mande tou pou gon akò avèk anbasad amerikèn. Ki dwa anbasad amerikèn? Se li k ap bay to di jou. E si anbasad amerikèn ap achte ze anndan peyi an? E si anbasad amerikèn ap achte diri anndan peyi an? E si anbasad amerikèn ap achte sa n rele bannann anndan peyi an? M pa ka konprann pou anbasad amerikèn se li k ap bay to di chou. Nou konprann jwèt la jodi a. M pa ka konprann Bank Santral la se Unibank k ap bay leton, k ap bay to di jou. Nou konprann jwèt la kounye a. Nou vin dekouvri bank yo t ap fete, yo t ap pyafe, nou vin dekouvri se nan dola yo fè kòb la. Se nan spekilasyon an. Ebyen, nou stope bagay sa, pèp ayisyen. M kwè yo pral fache, wi, men nou pran responsablite sa a. Answit, pèp ayisyen, gon bagay nou vin di nou maten an. Apa de dola ki t ap monte fò l desann pou l rive 40, 50 goud. An menm tan, dola yo te konn voye ba moun yo, jounalis yo, m remèsye nou, ki te fè vwa a pase. Gon vwazen m ki sot chèche kòb 100 dola ameriken, epi l vin frape baryè lakay nou pou l remèsye nou paske yo bay 100 dola l nan men. Sa se yon viktwa. Twazyèm viktwa, mache Ipolit, mache Tèt Bèf, mache Taba, yo brile yo chak fwa. Kiyès ki brile yo? Laboujwazi. Laboujwazi bloke afè moun klas mwayèn nan dwàn yo. Laboujwazi trake yo. Menm moun ki konn vwayaje Panama yo, laboujwazi deside si w ann Ayiti, ou pa ka transfere kòb Panama bank a bank. E si w gen yon chèk de direksyon, si w gen yon chèk kach nan men w, menm si w fi, w ap pase nan imigrasyon pou ale Panama, menm kilòt ou yo desann pou yo wè èske w pa gen chèk nan kilòt ou. Èske jodi a nou ka dakò sa, pèp ayisyen? M pa kwè sa. Ebyen nou mande mesye ki kenbe kòb moun yo, yo menm kòb pa yo, y al depoze yo nan bank etranjè pou yo fè benefis sou li, epi yo pran kòb ayisyen ap depoze, epi y ap fè woulman avè l. Se avèk kòb sa y achte bato diri, y achte bato farin. Nou konprann sa jodi a. Nou konprann sa. Nou mande pou bagay sa kanpe. M depoze kòb mwen lakay ou. Lè m vle kòb mwen, m al chèche l, se pou ban mwen l. Pa gen afè menm si gen 40 mil dola pou di se sèlman 500 dola w ap bay. Sa se pou yo kraze biznis moun klas mwayèn yo. Moun mezon transfè yo. Mezon transfè yo, gon sikilè ki deyò. 114-1. Sa se pou fèmen tout biwo transfè yo. Jodi an, bank yo pa ba yo ni goud, ni dola. Bank yo, ki sa y ap fè? Y ap kreye yon rate goud anndan peyi an. M ap pale pou peyi a, tande byen. Bank sa yo, n ap pran nòt. Lè siklòn ap pase, n ap pase pran tout. Se pa jwe, n ap pase pran tout. Paske yo kenbe goud yo, yo kenbe dola, epi yo fè rate dola a, yo fè rate goud lan, se yon fason pou yo destabilize desizyon k ap pran la yo. Nou jodi an, se pa desizyon Leta, men se desizyon pèp ayisyen an. Lè mwen Jean Charles pale, m pa pale pou tèt pa m. M pale pou chofè taksi yo, m pale pou jounalis yo, m pale pou machann yo, m pale pou klas mwayèn nan, m pale pou moun geto, pou peyizan yo. M pale pou etidyan yo tou. M pale pou dyaspora tou ki ap fè abi jodi a anndan peyi a. M pa konnen lè m kite konferans lan sa k pral rive m pi devan. Men nou pa ka dakò sa k ap pase la a. Èske nou se enbesil? 700 000 antre nan peyi, epi yo pran peyi an, tankou peyi an se pou yo. Avèk dola sèlman, yo miltimiliyonè. Jodi a nou konprann jwèt la. Epi nou pete kòken. Nou pete koken, e nou pete koken pou bon. Moun ki gen pwodui yo, m pa pale avèk ti machann yo, m pa pale avèk detayan yo. Gwo enpòtatè yo, nou gen 15 jou pou n livre sa nou gen nan men nou. Paske aprè 15 jou, fò pri tout pwodui premye nesesite yo desann anndan peyi a. Se sa nou vin di la maten an. Kel kònflek, kel siman, kel tòl, kel diri, kel pwa, kel klou, kel bwa depakat. Aprè 15 jou, fò tout desann anndan peyi a. Nou tande? Lè bagay monte ann Ayiti, li pa janm desann. Sèt fwa si nou fache e nou konprann jwèt la jodi a. Nou fache, nou konprann jwèt la. Moun ki gen gwo enpòtatè yo, n ap pale avèk yo, il fo ke yo rive yon kote, aprè 15 jou, pou yo desann pri tout pwodui premyè nesesite yo. Se sa nou te vin di maten an. Aprè 15 jou, mobilizasyon an p ap fèt douvan bank yo sèlman, men l pral fèt douvan gwo mesye yo ki gen gwo depo yo e k ap pete fyèl pèp ayisyen an. Nou sèmante, nou pa kapab ankò. Nou pran desizyon goumen kont dola a, nou pran desizyon goumen pou pri pwodui yo bese, se zanmi m, se manm pitit Desalin yo, se kèk vwazen, se moun k anndan peyi an. M ap gade kòman yo viv. Yon ti mamit diri pa ka ba yo manje. Men pou yon ti mamit diri, se twa kat moun k ap mete tèt ansanm pou y achte l. Èske nou ka rete pou n mouri, pèp ayisyen? M pa kwè sa. Desizyon nou pran la yo, se pa desizyon politik, men se desizyon ekonomik ke nou pran. E nou mande ekonomis yo poko fwe bouch. Ou wè sa k pase? Yo te di se paske nou pa pwodui. Kisa nou gentan pwodui anndan peyi an? Soti jou nou te bay konferans lan pou rive jodi an. Pou dola gentan soti 125 goud, epi mwen tande rive 80 goud. Sa nou gentan pwodui la? Ou pa ka tòkè moun sa yo ye. Moun sa yo, mefye nou de yo. Ekonomis yo, ranmase karaktè nou. Pa fè pwopagann pou laboujwazi. Byen antandi, se pa tout. M eskize m. M tande Eddy Labossière t ap pale. Li di, li pa gon fòmil pou sa. Se presyon politik lan avèk desizyon Bank Santral ki koz jodi an dola a bese. Nou, lè dola rive 50, 40 goud, n ap remèt ekonomis yo pou yo oryante ekonomi an. E fò nou gen yon akò ekonomik, yon akò politik. Akò politik lan otou de dola a. E sa k fè maten an, nou konnen laprès pale ki te televize, se yo ki zye popilasyon an, se yo ki zòrèy popilasyon an. Nou te envite yo pou n te fè mizajou sa a pa rapò desizyon k ap pran jodi a anndan peyi a. Jodi a, krim ekonomik, krim politik, krim sosyal, yo egal. Moun ap mouri, se vre. Men lè yon moun ap pase 2 jou, 3 jou li pa ka manje anndan peyi a, se yon krim ekonomik ke li ye. Vous informer, notre priorité.